Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? E, kèt m bè kote m kòmanse videyo sa. Fanmi l, dlo nan je, sa gen 2 mwa y ap soufri ke yo pa pran nouvèl li. Donk yo kontakte mwen pou m eseye fè mesaj lan pase pou yo. E m ap mete foto sitwayen an, se yon jèn ayisyen, jèn, jèn, jèn ti gason ki t ap viv o Brezil. E misye te pran wout lan, sa gen anviwon 2 mwa. E dikou, moun yo gen kèk tan la a ke yo pa janm pran nouvèl misye. Men nou konnen, e souvan, anpil nan jèn ayisyen ki pran wout lan, yo konn pèdi telefòn yo, oubyen yo konn rete nan wout, yo pa ka kontinye, yo pa gen, yo vin pèdi kontak avèk tout moun, sitou se pa tout moun ki itilize Facebook. E donk, ti mesaj sa a, videyo sa a, se pou m fè n konprann ke si nou ta wè sitwayen sa a, ke m ap mete videyo l la, m ap mete foto l la, si nou ta kwaze avè l nan lari, silvouplè kontakte m, paske fanmi an vrèman preokipe. E nou konnen tou anpil Ayisyen, lè yo rive Meksik oubyen Panama, anpil ladan yo konn gen pwoblèm mantal, paske nou konnen e sikolojikman se pa tout moun ki ka jere pwoblèm menm jan. Donk, m mete m nan plas moun sa yo defwa, lè m wè moun nan gen pwoblèm mantal, lè l nan lari, so se souvan nou menm nou panse se dwòg, men defwa li konn pa dwòg tou. Bon, se pa di m di pa gen nèg yo ki nan dwòg non, ki nan pran move bagay non, men souvan li konn se pwoblèm k ap trakase moun yo. Donk, ide videyo sa jodi an, se pou n di nou si n ta wè sitwayen sa nan lari oubyen nenpòt kote nou ta wè l, nenpòt moun ki konn nenpòt enfòmasyon de li, si l ta lopital, si yo ta wè l nan lari, si yo ta wè l nenpòt ki kote, e kontakte mwen pou m kapab mete fanmi an okouran de sitiyasyon jèn sa. Misye gen anviwon 2 mwa ke li te kite Brezil pou l pran wout la. Men fanmi an vin pa gen nouvèl li ankò kounya la. Y ap mande pou l ede yo fè mesaj lan pase pou yo wè si ya konnen sa k pase egzakteman avèk sitwayen sa. Misye rele Jetro Tam. E so, men plis gade sou foto an, paske souvan nèg yo konn gen ti pwoblèm mantal lan, menm non yo pa twò sonje. E paske souvan m konnen, m wè anpil nèg ap voye foto mwen, des Ayisyen ki gen pwoblèm mantal ki nan lari Meksik. Donk m panse moun sa yo p ap gen kapasite pou yo kontakte fanmi yo pou yo di, hey, m gen pwoblèm mantal. Men se si ke moun nan jis rete, li evade, li pèdi bon sans li. Donk si misye ta pami moun sa, fanmi an prè pou yo fè nenpòt sa k posib pou yo kapab jis ede sitwayen sa. Men sa k enpòtan, se konnen kisa k ap pase, kisa k p ap pase, kote l ye, kote l pa ye. E apre sa pou yo konnen ki desizyon k ap pran, kijan y ap fè pou yo ede li. Donk, silvouplè, ede m pataje videyo sa, e ou menm k ap gade l la tou, e si ou ta kwaze avèk misye sou wout ou, kontakte m pou m kapab oryante fanmi an, pou m kapab di fanmi an men sa k pase. Donk, e ou gen dwa pa wè li, men si w pataje videyo sa, yon lòt moun ki wè l va kontakte m, konsa n a mete yo an kontak, n a fè fanmi an rejwenn pitit li, oubyen frè l, oubyen sè l, e fanmi an an jeneral a jwenn fanmi l, ke jodi an la yo tris, yo dlo nan zye, paske yo pa konn anyen de sitwayen an, donk yo ta renmen konnen sa k pase. Ede m pataje videyo sa.